Jodi a nou pral fè yon ti bouyon avèk yon ti pwa koni, yon ti fèy epina, epi ti pwa kawòt sa, and then sa yon ti yanm lakay. Mwen renmen yanm sa anpil. Then I have those two guys and some beans. Put them in. You put all your vegetable. And now you can use vegetable broth. You can, sa e kòmsi se yon dlo vejetab li ye, ou si w pa vle mete dlo frèt nan bouyon an. Si w pa vle mete dlo frèt, ou ka mete sa ladan pou bouyi avèk tout vejetab yo. Apre sa, m pa gen anpil vyann, bagay m pral mete nan ti bouyon sa. Sa se ti bouyon pitit mwen renmen anpil. M fè l konsa, but ou konnen chak moun fè bouyon yo jan yo kapab ak sa yo fè yo. But men sa, timoun mwen an renmen l anpil. Epi, e sa k fè li m ap fè pou li a. Sa epina avèk pwa koni an m mete la pou le moman, pou yo kòmanse pran fòm kò yo. E m renmen mete vegetable broth la ladan, pou yo ka bouyi, pran bon ti gou yo. Epi apre sa, m pral moutre nou. Gon ti bagay m pral met ladan, nou pa t konnen. So, ban m moutre nou. Sa se e krab la, yon ti krab mwen mete bouyi la. Don't worry guys, I got you. Sa yon ti krab mwen mete bouyi. Mwen renmen mete mayi yo bouyi ladan, pou yo ka pran bon gou lè w ap souse bwa mayi yo, pou yo pran bon gou. Sa epis yo wi ki bay nan bwa mayi a konsa. Kounye a wè mwen ranje yo la. E sa mwen renmen met nan bouyon an sèlman. That's it. Epi apre sa m fè yon ti boul, m mete ladan. Sa yo pral fin bouyi la, m ap kite yo fin pran fòm kò yo. M tranpe ti krab la. Sa sèlman m fè. M fin tranpe ti krab la, m mete l fè yon ti bouyi tou piti avèk mayi a pou l ka kòmanse pran fòm kò l. Sa se lòt bagay yo. Kòmanse mete yo bouyi. M te moutre nou ti yanm nan deja. Epi m just mete yo. M gen sachè kawòt. Bagay sa yo. Sachè kawòt. Tout ti bagay ki ou konnen ki ap nesesè, ki pou bay ti bouyon an gou, e sa m ap met ladan sèlman. Paske m p ap konplike l. Men farin mwen pral itilize a pou m ka fè ti boul la pou m met ladan. So basically, m panse sa k nan ti bouyon sa la e mezi 4 engredyan. Ti yanm nan, fèy la yo, pwa koni avèk mayi avèk krab la. Sa sèlman. Paske nou pa nan konplike les choses, ok? Ti bagay byen senp nou n ap fè. Kounye a la, m pral jis kòmanse kouvri l. M pral mete yon ti bè ladan tou piti, epi m kouvri l pou m kite l bouyi pou yo pran fòm kò yo, tande. Epi lè yo kòmanse prepare nèt, fin bon, m ap kòmanse fè ti boul la pou m mete ladan yo tou piti, epi m ap vide sa ladan an dènye. Sa se ti krab la avèk mayi a nou met bouyi. Pitit mwen renmen krab anpil, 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 anpil. M mete yon ti te a pèsi byen mare, mete l ladan. M mete yon ti bè. Kite l bouyi. Mwen pral mete yon ti kal poud magi ladan. Epi yon ti kal poud jiwòf. Veni. That's it. Epi m pral kouvri l pou l bouyi. Paske ou konnen timoun nan pral manje ladan, m pa vle mete pil lòt bagay ladan. So, epi m ap just rete tann li bouyi pou m wè kijan l ye, kijan gou a ye. Epi apre sa pou m ka ajoute kisa l manke ak sa l pa manke. Sa m ka met ladan ankò apre sa, se yon ti black pepper m ka mete avèk yon ti poud lay. Ya, e sa sèlman m ka met ladan ankò. Apre sa, m pa kwè m ap mete anyen ankò, m ap jis kite l bouyi pou l redwi. pou l byen, pou pwa ka kwit ladan. Epi lè l fin pare, n ap wè kijan bouyon an ye. Ban m kouvri l pou l ka bouyi. Etan sa ap bouyi guys, nou pral al fè boul la, tande. Nou pral al kòmanse brase farin nan, mete l la pou lè boul la pare pou n ka met ladan. Ok ti cheri m yo, kounye a nou pral fè boul la. M te kòmanse pase farin nan, but paswa te yon ti jan mouye. Paske m t ap fè yon ji talè a, m t ap itilize paswa. So e sa k fè sa. Kounye a m tou fè kòlè, m pa fin pase farin nan ankò. N ap bezwen yon ti dlo, epi n ap bezwen yon ti sèl. Nou fè dlo sèl la, nou p ap mete twòp sèl non. Nou fè dlo sèl la, apre sa nou just vide nan farin nan. Nou marinen, nou ba li, nou brase farin nan pou jiskan farin nan vin tounen like yon play-doh. Li pa dwe ni twò mou, ni twò di lè w ap fè boul la. Paske gen de boul yo konn wè yo mòlòlò, epi gen de boul yo rèd pase bout fè, menm anndan yo pa ka kwit. So n ap fè l yon ti jan nan mitan, entre les deux. E nou bezwen gan pou nou fè brase farin nan, paske lè konsa farin nan ka antre anba zong nou. Si nou pa kè, nou ka fè l san gan, but men m toujou fè l ak gan. So m vide sa ladan la, epi m pral kòmanse bay li pou m wè kijan l ap ye, si l ap bezwen plis dlo a, si l p ap bezwen plis dlo. Epi m ap tounen lè boul la, lè m fin bay farin nan jan m dwe bay li a. Chak lè w kòmanse mete, ou bay farin nan pou wè kijan l ye anba men w. Si l twò mou, ou ajoute farin. Si l pa twò mou, ou ajoute dlo. So, ok? Ok, my love, men kijan farin nan vin ye lè m fini avè l. So, kounye a m pral moutre nou kijan m fè boul la yo, tande? Sa se krab la, m panse l bon la pou le moman. Paske l pral bouyi nan lòt chodyè a toujou. Sa e ti krab la avèk mayi a m met bouyi. E pa ti bon non pitit, bagay sa bon. Fò nou eseye l, n a di m sa n panse, tande. Ou konnen m p ap janm disappointe nou. Alright family, nou ka wè bouyon an la l prèske fin pare, yanm yo gentan kwit. Sa e moutre m moutre nou la, yo pa twò kraze, mayi a kwit paske m te mete l bouyi avan. Epi jan n ap gade a la, men djaz la. Si nou te renmen sa m te pote pou nou jodi a, pa bliye abòne a chanèl la, renmen videyo a, pataje l. Se te Woodline Cuisine ki te avè w jodi a. Pase bòn jounen, be safe out there. Love you guys always. And pataje, abòne, renmen videyo a. N a di m kisa pou m enpwouve next time e kisa pou m fè pou fè bon videyo pou nou. Bye bye.